M pa ka kontinye non, fò m ta fè yon chita anba ti repozwa a. Wouy, Jezi wo! Ede m non souple. A ti chalè non, a ti solèy non mesye. A ti solèy non. Ayiti. Fò m kite peyi sa kanmenm. Jezi pa t avè m, kòman m ta ye? Wou Jezi! Lèzeprèv yo menase vi mwen, men lòt, alò Jezi, beni peyi a di se vre, men pou moun ki p ap sèvi Bondye, amèn, alelouya. Lèzeprèv yo menase vi mwen avèk amou. Alelouya, alelouya. Ebyen, atansyon. Bonswa, frè m. Anmwey, frè m. Gras a Dye, n anfòm. Eskize si m rele w frè m. Wi. M pa konn si w gen Kris deja. Non, Kris la pou nou tout. Nou gen pou n genyen l. Menm si m poko genyen l, m gen pou m genyen l kanmenm. Non, e pa konsa. Paske lè m di w, èske w gen Kris deja? Èske w asèpte Kris? Hein? Èske w asèpte Kris? Non, m poko fè sa non, men m gen pou m fè sa kanmenm, paske Kris la se Bondye nou tout li ye. Non, mon frè. Ou konn konbyen tan ou genyen, men ou pa konn konbyen tan ou rete. Non, m toujou tande moun ap di sa. M toujou tande moun ap di sa. Men e pa yon fab li ye, non. Bètil? E pa yon fab li ye, non. Non, m pa ka lave avè l, li pa ka fab. Non, Jezi Kris ap vini kanmenm, wi. Men depi m timoun, bon, gran paran m mouri kite Jezi Kris gen pou l vini. Koute frè m, m ap di w sa. Wi. Wè lè yo di w Kris ap vini, li poko vini an. Si w mouri san Kris, li p ap bon pou ou non, frè m. Yo di si w mouri san Kris, li p ap bon pou ou. M konnen, men fò m fè, m ap fè l kanmenm. Antouka frè mwen, m pa konn kilè Kris ap retounen, m pa konn si e jodi, si e demen, chèche aranje w. Ok. Mwen menm jan ou wè m di w la la, m pa t bon ditou. Ok. M pa t bon. Ay di Kris, Kris nan ou la. M pa t bon ditou. Kris avè w la kounya. Wi. Ou nan Kris? Wi, gras a Dye. Pa gen pwoblèm. Mwen m gen pou m ladan l tou wi. Non, e pa gen pou ladan l. Jodi a la menm ta mwen remèt Bondye lavi w. Jodi a? Wi. Kè m pa dispoze. Frè m, frè m, Bondye gran. Ou wè gwosè syèl sa, li pa gen poto ki kenbe l, w ap mache sou tè a, ou konn konbyen kòb ou peye pou sa? Plezi a gou toujou. Plezi a gou toujou. Frè m, ou pa ka mouri nan plezi a. Non, pou konnen ou pral byen non. Ou konn kilè m ap mouri a, bon, si ou ka mouri a sa, enben poutèt sa m di w remèt Bondye lavi w. A ben m poko deside. M poko deside. E pa ou k ap deside frè m. Depi Bondye bezwen w aprè midi a menm ou ka fè apèl. A ben tann Bondye, tann Bondye rele m. Bondye poko rele m. Frè m. Wi. Jezi renmen w anpil. M renmen l tou cheri. Jezi anpil. M renmen l tou. Li renmen w anpil, li renmen w anpil. Ok sèvitè. Ok frè pa m. Antouka m pa konn si m ka fè yon ti priyè avè w. La, li p ap disponib. Men antouka frè mwen m pa ka fè fòs avè w, men Bondye renmen w. Non, Mwen m ap kontinye fè travay la. Bondye renmen nou. M ap kontinye fè travay la. M konn Bondye renmen nou. Kris gen sipriz pou ou frè m. Makak, yon pakèt fo pastè, vin vin preche moun levanjil. La m ta lè yo sezi. Lè yo sezi m fè yo sezi al teste misye mwen. En on, en vin pale w tenten, bay. Bay radòt, vin pale tenten nan figi moun. Alo? Yo sezi. Ah, sa w konnen gen la papa? On vye nèg mwen k ap vin preche moun levanjil la. Nèg sa pa ka pastè vre non. Kote w ye la? Ou lakay ou a? Bò lakay ou a? Ou wè nan ti kafou bò lakay ou a, la m wè l ap antre la yo sezi. Kisa w ta fè pou n ta wè si misye pastè serye vre? An, ou pral bare misye? Pa gen pwoblèm. Jodi a fò n wè, fò n dekouvri tout fo pwofèt sa yo, ou konprann? Tout fo pastè sa yo, jodi a fò n mè dekouvri yo, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Men misye prèske rive. Dakò. Men anmègde lespri moun. Ou konprann? Menase vi mwen avèk. Aprann la, m tande pastè li ye. Mwen menm jodi a pou m wè tout fo pastè sa yo pou m fini avè yo. Yo toujou ap fè vye mirak sou non Bondye. Mwen m pral wè, mwen prepare yon pyèj pou li la. Mwen menm jodi a la, m pa mi anba ka pou mwen si m ap wè. M tande pastè. Vye pastè. M ap wè la. Nan kan mwen, Satan pa ka fè gòl sa. Jezi deja kanpe. Alelouya. Woy. Mèsi. Di pa gen moun k ap sèvi w pou soti wont. Men nan kondisyon. Alelouya. Papa Bondye, nan wout la, Senyè. Mande w pou Lepè avè m, Lefis, Lesentespri avè m, epi kòtèj selès avè m. Mwen gen gadyen nan kan mwen, Satan pa ka fè. Jezi deja kanpe. Alelouya, alelouya, alelouya. Amen. Papa Bondye, m ap mande w fòs, m ap mande w epe, m ap mande w tout fòs. sa k ap fè m pè. Ay, frape yo, o non de Jezi. Sa a pa ni pase. Mwen genyen gade nan kò mwen. Sa a pa Alelouya. Mwen genyen gade nan kò mwen. Pa gen pèsòn moun k ap santi Bondye pou santi wont. Papa Bondye, nou rankont la. Se pa ti rankont. M ap mande w kounye la, fòs ou te itilize sou menm fòs ou te mete sou Samson, kounye la se gen moun k ap sèvi w pou l sòti wont. E viktwa e nan men nou li ye. Si gon fòs tou, se nou menm ki pou genyen l. Sèvitè w, nou fè tout tan nou sou jenou nou pou n ap lapriyè, pou n ap mande w fòs, onksyon, n ap mande w kounye la. Menm pouvwa w te itilize pou David anfas Golyat la, fòs sa, n ap mande w miltipliye l e pou n afwonte ti malfektè. Ti malfektè pa ka fè nou pè. E levanjil, levanjil ou lanmò. E nou pa ka mouri. Nou pito ale tou vivan. O non de Jezi, n ap mande w fòs, n ap mande w flèch, epe, dife. Kote l tonbe, l tonbe, nou pa sou sa. Le sang de Jésus flèch! Le sang de Jésus flèch! Le sang de.